nan fòm li pran, dimansyon ke l pran nan peyi a, sa di se pou tout moun dakò, gen tout on planifikasyon ki pou fèt, gen travay ki pou fèt pandan y ap planifye, pandan m ap pale avè w la, de lòt moun ki te nan dega ki fèt lè yo te sekestre ti dam nan, e an palan de Evelyne, de elèv sa a ke m te di l ke se yon moun k ap fè filozofi, k ap fè filozofi, sa vle di li te ka vin nenpòt ki bagay anndan peyi a. Sa vle di jodi an, m fenk gen enfòmasyon pandan m ap vin la a, ke 2 nan moun sa yo ki te anndan sal kote sa t ap fèt la, non sèlman yo te pran menaje a deja, maten an, yo arete yo. Sa vle di, se pou m di ke pandan n ap pale sou aksyon yo, mwen kwè ke gen de pwoblèm de kominikasyon ki pou fèt, ki pou pèmèt ke pou yo konn tout sa k ap fèt. Dezyèmman, fòk lapolis lan, jan w di l lan, li pwoaktif, men li pa reyaktif. Se pa on, jan w sot di l la, on nèg ki kanpe nan yon zòn, k ap fè kidnaping, k ap fè lalwa. Pa gen zòn nan peyi a o mèt kare ki gen dwa on zòn de non dwa. Men se pa reyalite a. Pou n fèmen paj sa a, prezidan, èske jodi a si lapolis vle arete Ti Lapli, vle arete Barbecue, vle arete nenpòt ki chèf gang, li genyen libète pou l fè l, yo pa jwi de ankenn pwoteksyon de la part des autorités? Ou konn kesyon sa a kiyès m ta fè w poze l? Normil Rameau. Sa vle di se pou misye gen kouraj pou l vin pale ak pèp la tou. Paske ban m di w, lè yon moun pran yon djòb nan men yon prezidan, se endirèkteman ou pran l nan men pèp la. Sa vle di mwen menm m al devan yon pèp, m fè yon kanpay, pa vre? Pèp la, li vote m, mentnan m siyen, m mete yon moun nan pozisyon. Sa vle di kesyon sa w poze a, sa vle di se pou misye vin reponn li, e se pou misye di nenpòt ki moun, y compris le président de la République, ki konn anpeche l oubyen di l nan egzèsis fonksyon l, nan travay li, ke l gen travay ke l pa gen dwa fè. E m panse ke kesyon sa a li ta bon demen maten nan emisyon w, menm se pa telefòn pou poze l, pou gen moun, m di w sa, Normil Rameau ki chèf polis lan, ou gen dwa poze l a premye minis lan ki se chèf CSPN nan, poze l a minis jistis lan ki se chèf dirèk Rameau, poze l a sekretè deta sekirite piblik la, pou konnen prezidan repiblik la, oubyen si gen yon moun nan palè nasyonal ki konn pran chans pou fè sa, pou piblikman pou yo di kiyès yo ye. Paske jodi an, ban m di w, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Abse al pete, se pou nou peze l. Twòp ipokrizi anndan peyi. N ap rete sou sekirite a, men nan lòt fasèt, se lanmò Monferrier Dorval ki defrere Lakoni, kou te konn sa, menm jan avè m tou, ou konnen genyen anpil dwèt ki lonje sou pouvwa egzekitif la kòm responsab lanmò Mèt Dorval. W a petèt reyaji sou sa, men ann gade on pwen ki pi daktyalite. Poukisa Prezidan Jovenel Moïse pa janm reyaji a demand de mise en place yon komisyon endepandan dankèt? Plizyè korespondans voye ba ou, ou pa reyaji. Men se de bagay ki difisil wi, lè moun yo pa konnen a kiyès pou yo adrese, lè w di prezidan, pou prezidan mete yon komisyon dankèt, yon dosye ki nan men lajistis, kounye a w mande m egzekitif pou m mete yon komisyon dankèt sou li. Dosye a nan kabinè denstriksyon. Quel est le pouvoir du président sur le juge d'instruction qui en charge de dossier a jodi a? Fò nou pa fè, ou konnen ki pi gwo pwoblèm ki genyen? Politik an jeneral se pèsepsyon, pa vre? Mentnan se sur cette perception ke gen anpil moun ki jwe. Lè yo jwe sou li, yo, se lè sa a yo al travay nan sibkonsyan, nan enkonsyan moun yo, yo egzaspere yo. Fòk peyi sa a, nou yonn nou ka gade lòt nan zye, nou di verite yo. E tout moun konnen, e jodi an m ap di l, m pwofite de entèvyou sa a pou m di l jodi an, ke Mèt Dorval ki jodi a pa ka reponn, li pa ka pale paske l mouri, mwen menm prezidan repiblik lan, tout sa pou m fè pou verite blayi sou lanmò Mèt Dorval, pou konn otè dirèk la, sa vle di moun ki te tire l la avèk zam nan, pou konn otè entèlèktyèl, paske yon krim konsa, se pa moun ki tire l la sèlman ki fè l, moun ki te voye l tire a tou, pou moun sa yo vin reponn devan lajistis, nou menm n ap travay e n ap fè l. Pou m di w byen, Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m, 2 minit aprè, videyo gentan sòti. Sa vle di, Gen tout yon kanpay kominikasyon ki te gentan prepare. Sa vle di se yon lanmò, kote l soti a, li te konnen. E m di nou sa, verifye l. Depi 10 è 15 di swa, sa vle di 2 minit petèt apre Mèt Dorval fin mouri, Prezidan Jovenel Moïse tiye Mèt Dorval. Men mwen menm m ap di w li, mwen te gen chans pale avèk li pandan 2 fwa. E dezyèm fwa m pale avèk li, li te di m, Prezidan, mete kanson w nan tay ou, pa kite pouvwa sa a pou kite pèp sa a nan labou sa a. Se sa misye te di m pèsonèlman. Sa di se pou m di w, jodi an, lè yon moun kanpe w di sa, ki enterè mwen menm pèsonèlman, j'ai fait kanpay avèk ce changement de constitution ke m ap pale. Se depi nan kanpay mwen. Sa vle di, pou ki enterè pou on moun, on somite konsa, ki li menm, ki kanpe, ki gen kouraj, yonn nan ra entèlèktyèl peyi a, ki gen kouraj pou l te di sa, epi mwen menm, se de kote pa m pou krim sa pou l ta soti. Se pou m di w tou, pou m fini pwen sa a, mwen gen 3 zan, petèt 9 mwa la pou prezidan peyi a. Ou wè men sa yo frè, m ap tou di w, e pèp la k ap gade m la, yo pa gen san sou yo. Paske mwen menm se travay m konn travay. M pa konn kòman moun konn fè krim ni konn tiye moun. M konn kòman moun met limyè nan peyi. M konn kòman moun konstwi baraj irigasyon. M konn kòman moun konstwi wout. Men m pa konn kòman moun tiye moun. Nan sousi kominikasyon w t ap pale talè a, èske menm si n pa ka aksepte demand la, men on repons a bawo a pa t ap kanmenm pi elegan, Mesye le Prezidan? Lè mwen wè on lèt sou rezo sosyo, m poko resevwa l. Ou dakò avè m se yon trak li ye? Èske w di la jiskaprezan poko gen nan men w kopi di lèt sa a yo? Yo voye l 2 ou 3 jou aprè. Kan ou gen yon dosye konsa ke w vle trete avèk yon prezidan, fò w trete l nan serenite. Bawo a, ant bawo a e Palè Nasyonal, ki chòk ki pou genyen? Anyen. Nou sipoze antann nou ansanm. Le barreau, se ansanm davoka ki genyen nan le barreau de Port-au-Prince, ki genyen nan Pòtoprens, ki nan bawo a. Sa vle di mentnan, gen plizyè bawo anndan peyi a. Mentnan, poukisa tout bawo sa yo, yo pa fè yon fwon komen, di ke mande prezidan on randevou, nou chita nou pale. Tout bagay nan peyi a, se konfwontasyon. Tout bagay nan peyi a, se ap chèche pou egzaspere popilasyon an kont gwoup moun k ap dirije l. Ou pa ka rive nan yon sitiyasyon, a chak moman on moun monte prezidan nan peyi a, jou l monte a, lelandemen, se pou nou abat li. Pa gen jan peyi sa a ka al okenn kote si se konsa nou deside fè l. Le barreau de Port-au-Prince est une institution prestigieuse. Se vle di se pou nou kapab chita, le nouveau bâtonnier, komite pa l la, nou chita, mwen gen des conseillers légaux, le président de la République, paske sa te konn fèt. M sonje lè mèt Gaston te batonye, lè CIB m kwè t ap vin fè seremoni an isit, yon gwo seremoni nan Caribbean Convention, se mwen ki te ouvè l. Trè byen, pou n fèmen paj sa, prezidan. Se pou m fini pou m di w ke prezidan an l ap tann bawo a, pou n chita pou n pale. Paske an prensip se pa nan konfwontasyon, se pa nan goumen yonn ak lòt ke n ka chèche rezoud pwoblèm Mèt Dorval. E la ankò, genyen de vrèsanblans nan kad dosye sa a. Gen de moun ki gade jan dosye a prale, Mèt Dorval mouri bò lakay ou, gen moun ki di te sipoze gen sekirite nan zòn sa a. Se dè zopinyon. Genyen grèf tribinal la ki kase. Non, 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 si w mèt Dorval mouri bò lakay mwen, tann, tann, fò m konprann. Mèt Dorval mouri, mwen rete nan enpas Esperans nan Pelerin 5. Mwen ta renmen yon moun al gade kote m rete pa rapò a kote krim nan fèt la. Sa vle di yon prezidan, lè y ap ba l prezidan sekirite, se perimèt imedya ke yo sekirize. M kwè ke petèt bal ki te tire yo, kote yo tire a, èske menm gen moun nan kote Mèt Dorval rete a pa rapò a kote m rete a, tèlman ke nou distansye. Mentnan tout moun ap di se tankou Pelerin 5 la, se nan vwazen imedya, se vwazen imedya. Se pa sa l ye, se pa se sa. Ok, mentnan genyen grèf la ki kase, men sa ki pral kreye vrèsanblans la, se gen de moun ki arete ki se de pwòch pouvwa, ki ap travay swa nan ministè enteryè oubyen ki pwòch Palè Nasyonal. M si ke ou okouran de sa. Donk sa vin mete, m ta ka di plis motivasyon lakay de moun pou yo di, enben bagay la ta sòti jisteman bò kote pouvwa. Ban m di w, konbyen moun k ap travay nan Palè Nasyonal? Chak tan m tande Palè Nasyonal, Palè Nasyonal. Palè Nasyonal se yon enstitisyon wi li ye. Laprezidans. Sa vle di mwen menm mwen rive m jwenn gen prèske 1200 moun k ap travay ant ajan, polisye, pèsonèl sivil. Men lè m prale, m prale, m prale, m ap kite tout la wi. Ak konbyen moun mwen menm m antre nan palè a? Yon direktè kominikasyon, de konseye, petèt yon trantèn de moun. Lè m prale sa 30 moun sa yo ke m ap soti kite palè a. M ale. Sa vle di, palè ap rete palè nasyonal. Laprezidans ap rete laprezidans pou pwochen prezidan k ap vini an, li sèvi l. Lè n ap di palè, palè nasyonal, se pou konprann, Garo, ke palè a, Laprezidans se yon enstitisyon ke li ye. Jodi a, si gen moun ki pwòch prezidan repiblik la, oke, ki te nan, ke yo arete nan kad krim sa a, mwen menm m ap tou di w li. M sot di w l ankò. Ou wè men sa yo, yo pa gen san sou yo. On moun ki pwòch mwen, ki konprann lè w nan yon bagay avèk yon moun, se yon zam ou rale ou tchwe l, ou al peye l pou kont ou. M pa gen anyen a wè ak sa. Sa vle di, anfèt, si gen moun ke yo arete, se pou yo arete yo menm. Dayè, se yon bon siyal li ye. Se pou montre ke m pa nan tolerans a pèsonn. M pa la pou m kache anyen. Sa vle di, dosye kriminalite, depi gen yon moun ki mouri, se yon moun ki bò kote m, ke lajistis oubyen dcpj genyen kòm sispèk, menm jan sa fèt la, ou sot di l, y arete l. Se pa yon prezidan ki la k ap kache anyen, k ap kouvri pou pèsonn. Prezidan, n ap fèmen paj sekirite a, n ap ouvri yon lòt paj, se paj politik la, e la n ap kòmanse avèk tout ce qui se dit actuellement sur une réforme de la Constitution et sur les élections. Vous avez prêté serment le 7 février 2017 sur la Constitution haïtienne de 87 amendée. Ou te jire pou w te pwoteje l e jodi a, gen tout yon seri de aksyon. Ou te jire pou respekte l. Respekte l e fè respekte l. Genyen tout yon seri de aksyon k ap fèt jodi a de moun estime tankou vyolasyon de la konstitisyon. Gen yon CEP ki monte san konsansis reyèl, malgre. Non, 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 non. Ou pale de vyolasyon konstitisyon, ou pale de konsansis. Ou di de mo la. Mesye le Prezidan. Pa gen konsansis san konstitisyon, mèt konstitisyon. On est en train de poser un constat. Pa rapò a aksyon k ap poze, pa rapò a sa k ap di sou aksyon yo. Mentnan, gen yon CEP ki monte, ki gen 2 misyon, pou la premyè fwa sa fèt. Genyen yon veleyite bò kote w pou bay peyi a yon lòt konstitisyon, e gen moun ki gade sa ki di w ap benyen nan ilegalite, nan enkonstitisyonalite. Èske Jovenel Moïse, prezidan ki a prete sèman sur la constitution de 87, est conscient aujourd'hui de violer cette constitution? Négatif. Fò m di w klè, antre sa moun ap di ak fè yo, se pou n gade yo. Mwen menm, premyèman, m ap di w ke depi kanpay elektoral mwen, mwen te fè kanpay, oke, sou yon chanjman de konstitisyon, paske du dehors, mwen te wè bagay la grav. Jodi a, du dedans, m ap di w li jodi a, 9 novanm, mwen nan studio Metropole. Peyi sa a, se sèl Bondye ou ka pran vin gouvène l ak konstitisyon sa a, paske Bondye, se sèl Bondye ki ka fè mirak. Avèk konstitisyon 1987 sa a. Sa vle di nenpòt ki moun ke w mete la a, sistèm sa a ke konstitisyon sa a konstwi a, sistèm nan ap blayi l. E m ba l non, m di sistèm peze souse, m di l yon sistèm awousa, m di yon sistèm, m bay sistèm nan tout non. Paske s on konstitisyon ki s on pak de kòripsyon k siyen antre, oke, de gwoup anndan peyi a. Se sa l ye. Sa vle di tout moun pè di l. Mwen menm m ap di l jodi a. Donk ou trete konstitisyon de konstitisyon de koriptè wi non? Non men mwen di w ke s on pak de kòripsyon l ye paske se sa l ye. Poukisa? Se paske a chak fwa ke on pèp w al devan l, fò w pa bliye, peyi a se yon peyi prezidansyèl oubyen prezidansyalis, tout sa k genyen nan peyi a e prezidan. Apa w sot fè l la avèk mwen, gad ki egzèsis ou sot fè avèk mwen nan ensekirite. Se mwen ki responsab. M asime l. M asime wi. Men menm konstitisyon sa a di, prezidan an pa gen dwa pase direktè jeneral polis lòd an pèsòn. Menm konstitisyon an. Pandan w sot di m ke se mwen ki responsab tout ensekirite a, mwen asime l. Paske m se prezidan. Menm konstitisyon sa a li di w ke se yon moun ke m chwazi, e moun sa a m chwazi a, se palman an ki pou ratifye l. Se li menm ki chèf polis la. Sa vle di jodi an mwen fò m di l pou tout moun konprann. Menm konstitisyon sa w di a, kouman w ka konprann yon konstitisyon li pran moun ki pi rich nan peyi a, moun ki pi konn li yo, li mete yo deyò? Sa vle di nou tout, mon frère, il y a trop d'hypocrisie dans ce pays. Jodi an, atan, nan Dyaspora a. Dyaspora a voye ba ou 3,6 milya dola chak ane. Sou chak 100 moun ki konn li byen nan peyi a, sou chak 100 Ayisyen, gen prèske 87 ki deyò. Epi kisa w fè? Moun sa yo, ou di yo gen devwa, yo pa gen dwa. Epi kounye a w di m, se yon konstitisyon ki nòmal. Lè m rive alentèn, m ap di w li klè, m te fè kanpay avèk li, men lè m rive anndan l, mwen vin wè sa pi mal. Mwen te prete sèman pou m respekte konstitisyon 1987 la e pou m fè l respekte. E se pou sa, tout aksyon m poze yo, konsèy elektoral m sot mete sou pye a, al li nan dispozisyon tranzitwa konstitisyon 87 la, kisa l di? Men prezidan. Li di l klè, pou m, non atann, e n ap mande chak moun pou li, ki la, k ap tande m, k ap gade m la, al li atik la. Li di kisa? Li bay ki moun nan konsèy elektoral pwovizwa, ki enstitisyon, ki antite k dwe voye manm nan konsèy elektoral la. Men l di tou, si moun sa yo pa voye manm yo, men kisa prezidan an dwe fè. Vwala. Konsta ou fè l, anpil moun mete yo dakò sou le fèt ke konstitisyon 87 la, li merite yon chanjman, yon pase men. Menm moun ki te ekri l yo dakò sou sa. Mentnan, èske pa rapò a konsta sa a ke w fè a, èske konsta a ba w dwa pou aji an deyò de la konstitisyon e menm vyole konstitisyon sa? M pa aji an deyò de la konstitisyon. Mete yon lòt konstitisyon, se kisa l ye? Je suis le garant de la bonne marche des institutions, mon frère. Kan enstitisyon ap mache mal, dayè ou sot di l la, apa polis la, ou di l ap mache mal, kiyès ou bay chaj? Atann, atann. Mentnan, ann rete nan konstitisyon, ann rete la. Mwen pran desizyon m monte yon komite endepandan. Se dwa m. Kòm yon prezidan kon pèp ba yon pouvwa. M monte yon komite endepandan, ou wè konstitisyon ap pale a, jodi a, m pa ladan l ankò. Yon komite endepandan ki li menm, komite sa a ke mwen mete sou pye, ki pral chwazi ekspè ayisyen, ki yo menm ki yo pral travay pou fè yon nouvo tèks. N ap pale de yon lòt konstitisyon. Se pa, lè w vyole konstitisyon 87 la, dayè konstitisyon 87 la se yon konstitisyon ki verouye. Li di w ou pa gen dwa fè referandòm. Wi, prezidan, la, aksyon menm ke w poze a, la li a lankont de l'article 150 de la Constitution, ki di ke prezidan pa gen plis pouvwa ke sa konstitisyon an ba li. Mete an plas on komite pou ekri on lòt konstitisyon, se on pouvwa ke konstitisyon an pa ba ou. Konstitisyon an gen plis pouvwa ke pèp ayisyen an? Se sa. Pèp k ap kroupi nan, ann nou antann nou, ban m di nou. Bon, mentnan, nou sou de pwen. Nou sou on konsta, Mesye le Prezidan, le constat est réel. Konsta ba w dwa pou w ta aji paske w estime gen pwoblèm, men mentnan nou te fè on seri de lwa tou pou ke nou pa t aji dan le dezòd. Sa ka rive ke w fè konsta e ke w ta gen bann bagay ke w vle fè men w pa ka fè paske lwa pa otorize w fè l. Yon fwa ke w chwazi kounye a pou w aji an deyò de lwa a. Lwa di m, ou di m lwa, sa vle di konstitisyon an. L'article 150 de la constitution di ou pa gen plis pouvwa ke sa konstitisyon an ba ou. Men nan kenn kote nan konstitisyon sa a, l pa di ke w ka fè yon komite pou w ekri yon lòt konstitisyon. Donk se yon bagay ou fè an deyò de la konstitisyon. Donk se la. Men se egzakteman. Se la, se repons lan ou di l. An deyò de sèt konstitisyon de 1987 ki pa bay pèsonn dwa pou pale de referandòm. Sa, cela veut dire quoi? Ce peuple là, pèp ayisyen an, ki li menm al vote m nan sifraj inivèsèl dirèk, sa vle di li ban m on pouvwa. Pèp ayisyen sa a ki vote on senatè nan sifraj inivèsèl dirèk ki ba l pouvwa, ki vote on depite, on majistra, on kazèk, on delege vil, on azèk li ba yo pouvwa. Pèp sa a, konstitisyon sa a di ke ou pa gen okenn pouvwa ankò. Jodi a, ou pa gen dwa janm di anyen sou jan peyi a ap mache apre 34 an. Atan, ann pale de, pa egzanp, on peyi tankou Lalmay. Dènye konstitisyon ki Almay fè, se an 1949, wi. Gen 60 revizyon, wi, ki fèt sou konstitisyon an, de 1949 a jodi a, wi. Revizyon, pa de nouvèl konstitisyon. Atan, se paske konstitisyon sa a pa ba w ankenn mwayen, sa vle di, ann di sa k sot pase la a, la fameuse commission chanm bas la te fè pou te fè amannman konstitisyon an, gade ki volim kòb ke palman an depanse pou sa. Gade konbyen travay ki fèt. Wi, men, mesye le prezidan, èske o non de tout sa yo, se sa la kesyon, èske o non de tout sa yo, ou ka erije w e m ta ka di an sipè ewo pou vin delivre pèp sa a e ou pase akote de yon dokiman kote ou te jire sou li, se la konstitisyon. Paske la, Le débat c'est quoi? Si w ap fè yon aktivite ekstrakonstitisyonèl, jan w fè l la, fòk li ta fè objè de yon laj konsansis. Se sa. C'est le rôle du comité. Se sa. Atann, kan komite a mete sou pye a, komite a, dayè, wè l, c'est un comité indépendant. L'opposition n'a rien à voir avec ce comité. M fin mete komite a kanpe, mwen m fè konsta a, m fè konsta a menm, mwen konnen m pa ka pran yon dekrè. Alò, ban m di w, si prezidan an te gen veleyite pou l te chanje konstitisyon an, m ta fè fon tèks mwen epi m pran yon dekrè m pibliye l nan Monitè. Se pa sa m fè. Mwen pran de moun, de zansyen prezidan, de gwo kad anndan peyi a, mwen mete yo ansanm nan yon komite, mwen fè yon konsta jodi a, dayè m sot di w li, mwen di w pou dirije peyi sa a, se sèl moun ki ka fè mirak ki ka dirije l ak konstitisyon sa a. Bondye nan syèl la. Sa vle di se pou sa mwen di ke mwen mete yon komite, e konprann byen, ou wè byen, li gen yon tèm anndan l ki rele endepandan. Yon komite ke mwen menm, kòm prezidan, mwen pa gen anyen a wè an tèm de presyon, an tèm de mande kisa k ap pase anndan komite a, tande l. Sa vle di jodi a, komite sa a, ban m, poukisa m mete l? Se laj konsansis sa ke w di a. Paske nou gen yon sosyete ki, nan nivo yo di l divize a, mwen m pa kwè l. Men ki gen de aktè, se de moun, sèl jan ke yo viv menm, yo naje dans des eaux troublées. Sa vle di se de aktè e se yo ki pale pi fò. Gen nan yo ki, gen nan aktè yo tou ki rich, sa vle di ki itilize kòb yo pou destabilize tout on peyi, tout on klas moun, pafwa. E se nan kafou sa ke w rive jodi a, moun se yo k ap fè bri a, majorite silansyez la, fòk gon moun k ap pale pou yo. Piske mwen menm, majorite sa, tande, li t al nan yon eleksyon, mwen menm yo vote m kòm prezidan, mwen di ke mwen pa gen otorite sa pou m pran yon dekrè pou m chanje konstitisyon an, mwen mete an plas yon komite, e se komite la ki an plas jodi a, komite sa a ki est un comité indépendant, se li menm k ap gen C'est un comité pour élaborer la nouvelle constitution, mais pas pour aller rechercher ce consensus, à moins que genyen yon chanjman ki fèt ant lè komite a monte a e kounye a. Donk, travay premye a ki se te gade si pèp la reyèlman vle yon nouvèl konstitisyon, ce travail n'a pas été fait, monsieur le président. Vous vous êtes érigé en peuple pour décider d'une nouvelle constitution. Non, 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 ne le dis pas comme ça. Non, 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 non. Le président, li pa erije tèt li an pèp. Non, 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 non. Tande, ann korije sa. Nan tout deklarasyon, nou di pèp la vle nouvèl konstitisyon. Ann korije l yon fwa. Sa vle di, ou menm kòm jounalis, jodi a, ou gen dwa fè yon nenpòt ti ankèt de pwoksimite. Nenpòt. Paske se pa konsa n rete non, tou, fò m di w sa. Donk, le peuple a été consulté? Maten, mwen di w li, fè nenpòt ti ankèt. Lè w pale de konsiltasyon, konsiltasyon popilè pou fè, se kòman pou fè l? Referandòm. Enben vwala, sa vle di pèp la poko ka konsilte paske poko gen tèks. Men, non men. Men kòman pou l konsilte? Fallait-il pas avoir un référendum pou nou konnen èske pèp la vle yon nouvèl konstitisyon avan nou mande l pou l vote yon nouvèl konstitisyon? Èske pa genyen yon etap ki vyole la, ki jisteman ki fè ke demach la manke lejitimite pa rapò a enkonstitisyonalite l? Sa vle di la ou antre nan, ou dakò avèk mwen, se nan metodoloji a pou antre la. Est-ce qu'il fallait pas consulter le peuple d'abord sur la nécessité d'une nouvelle constitution avant de lui demander de voter une nouvelle constitution? Sa se yon pwen ke w fè, ke komite endepandan an k ap tande m la a, k ap gade m, li pran nòt de pwen ke w fè a, ki daprè mwen menm, ki son bon pwen. Ou di ke fò yo ta kapab konsilte pèp la dabò pou mande l si l vle yon nouvèl konstitisyon ou pa. M pran egzanp konstriksyon palè a, lè jiri a te gen pou te pran desizyon an. Imaj yo soti anvan. Mwen menm mwen gade pandan jounen an, petèt 4 ou 5 sondaj ki fèt pandan jounen an. Men, si jiri a pa t chwazi achitekti, paske pa bliye, mwen menm mwen te gen yon bagay mwen te mande sèlman. Mwen di ke se pou imèb prensipal palè a li konstwi a lidantik. Se te sa m te konnen. Mwen menm m pa achitèk, se pa mwen ki la pou fè travay yo. Men, a linanimite, tout moun te konprann ki dosye depi anvan, en. Lè yo ban m anvlòp la vè 4 è de lapremidi, dizon 5 è nan palè, si w suiv ki bò m te vin ouvè l. Se pandan piblikman m vin pale a moun yo, m remèt anvlòp la, m di yo mwen ouvè l. Men kiyès ki te genyen? Se dosye ki tout sondaj, yo fè yon sondaj pandan yon jounen. 80 pousan, 85 pousan, 75 pousan, se tout moun se te sa sèlman. Sa di jodi an, m ap di w li, Luckner, gon yon dinamik k ap, ki genyen non sèlman nan peyi a, men nan mond lan. Paske mwen menm lè m te kòmanse nan kanpay mwen, pa t gen WhatsApp non mon frè. Pandan m ap pale avè w la la, se lemonn antye k ap gade ni mwen ni ou wi. Sa vle di, men an 2015 wi m kòmanse kanpay. Se te BBM wi ki te genyen. Anpil moun bliye sa. Jodi an, menm sa n ap sèvi avèk li pou n fè mal, sa vle di pou n pase vye enfòmasyon, mete vye imaj, fè, nou ka sèvi avèk li pou n fè byen tou. Trè byen. Mesye le Prezidan, pèmete.